chache m sou WhatsApp. But, sa k te vin leve gwo zen an, paske Nicki te peye 700 dola, Sarah te fè Nicki peye 700 dola. Bagay sa te fè yon gwo zen, Nicki t ap plede fè moun pou yo, but Julio pa t ret sou li sa, kle chanm nan paske li te al sòti, li te al manje avèk kle chanm nan, epi Julio ap vin ranse avè l, li di kòmsi se te Julio ki te peye chanm nan. Li di pandansetan se li menm ki peye chanm li epi pou Julio ap vin pase l lòd sou chanm nan. Non cheri, e Sendomeng mwen ye, m pa gen pwoblèm chaj cheri, m pa gen pwoblèm wifi, m pa gen pwoblèm chaj. Kounye a la pitit, kounye a la, e Julio t al fè, non, Maken, w ap rantre m nan yon dosye k fon la wi. E wi. Kounye a la, Sarah te al kay Nicky pou l t al choute yon feyton. Sarah t al di Jenny Queen kay Nicky an, se tankou yon ka ougan kay Nicky an ye. Paske wi, nan devan kabann yo, Nicky mare yon mouchwa wouj, yon mouchwa ble. Li di se kay ougan kay la ye, but bagay sa te fè gwo zen. Bagay sa te fè gwo zen. Bagay sa te fè gwo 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 bout zen. Maken, sa e bagay Nicky an m te vin pale, m gon live m ap fè m di nou sa deja. Paske m gen bagay. Talè yo timoun map moun map moun map bloke. Sinyal. Ki kote cheri Ann cheri manman. Gen yon bann ti santi kri. M konnen yon bann fake paj salopri yo anba kòmantè yo. Li afiche l sou WhatsApp cheri, li afiche l sou WhatsApp. But sa k te vin leve gwo zen an paske Nicky te peye 700 dola, Sarah te fè Nicky peye 700 dola. Bagay sa te fè yon gwo zen, Nicky t ap plede fè moun pou yo, but Julio pa t ret sou lè sa, kle chanm nan paske li te al sòti, li te al manje avèk kle chanm nan, epi Julio ap vin ranse avè l, li di kòmsi se te Julio ki te peye chanm nan. Li di pandansetan se li menm ki peye chanm li epi pou Julio ap vin pase l lòd sou chanm nan. Non cheri, e Sendomeng mwen ye, m pa gen pwoblèm chaj cheri, m pa gen pwoblèm wifi, m pa gen pwoblèm chaj. Kounye a la pitit, kounye a la, e Julio t al fè, non, Maken, w ap rantre m nan yon dosye k fon la wi. E wi. Kounye a la, Sarah te al kay Nicky pou l t al choute yon feyton. Sarah t al di Jenny Queen kay Nicky an, se tankou yon ka ougan kay Nicky an ye. Paske wi, nan devan kabann yo, Nicky mare yon mouchwa wouj, yon mouchwa ble. Li di se kay ougan kay la ye, but bagay sa te fè gwo zen. Bagay sa te fè gwo zen. Bagay sa te fè gwo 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 bout zen. Maken, sa e bagay Nicky an m te vin pale, m gon live m ap fè m di nou sa deja. Paske m gen bagay. Talè yo timoun map moun map moun map bloke. Sinyal. Ki kote cheri Ann cheri?